M pa mande moun pou verifye si enfòmasyon se vre, e ap gen kanmenm yon moun ki bay li. M pa bezwen kouri pote boure sou li, men si genyen enfòmasyon konfime, ap genyen kanmenm yon moun k ap lage enfòmasyon. Paske mwen menm, ou konnen an matyè denfòmasyon, mwen sansib pou kesyon sa anpil. Mwen oblije, e lè se mwen ki di l, fòk se levanjil ke l ye. E kisa m ka di anvan m ale nan kesyon, e anvan m ale nan kesyon sa k ap pase Lasalin nan? Harrington Rigaud, direktè akademi polis lan, imaj yo ekstrèmeman chokan. Direktè akademi polis lan mouri bandi touye l a kèlke mèt, a mwens ke 300 mèt, bon, bò One Stop Market, wi, ann di 150, 200 mèt, a 200 mèt de akademi polis lan, bandi asasine misye, e m ap gade sèvèl tèt misye ki ouvè, mwèl tèt yo gaye, e misye mouri a tout inifòm lapolis la sou li. Ce soir, je demande au directeur général de la police s'il se respecte, ban m soulinye sa, s'il se respecte, misye ta dwe bay demisyon. Si l respekte tèt li, li ta sipoze bay demisyon. Et là, je vais faire appel à des compatriotes vivant à l'étranger pou yo eksplike moun yo, paske isit nou gen dwa pa gen dimansyon pou nou konprann, pou yo eksplike moun yo kijan lapolis fonksyone. Pou bandi rive a 200 mèt de akademi polis lan pou l tiye on komisè divizyonè ki se direktè akademi polis, e pou direktè jeneral polis lan toujou la, monchè Elbe, je suis désolé. Men si w respekte tèt ou, ou se moun, monchè fò w ta bay demisyon apre lanmò direktè akademi an. J'ai été à Ottawa. Gen yon fay sèlman nan sistèm de sekirite paske gon gwoup pwotestatè ki rive on kote yo pa t dwe rive, direktè polis la, vil Ottawa a, yo tèlman kritike misye, misye se demisyon li bay. Sa a se kote ki gen moun. An sa vle di pou yon nèg direktè de l'académie de police. M ap gade sitwayen sa k atè a. Tèt li fann. E jan mesye yo t ap pale ak polisye ki te la yo di ke se katouch 5 56 ki fann tèt. Ayy! Epi pou Elbe kanpe gad sa epi ça ne veut rien dire epi lavi kontini, toujou gen direktè jeneral polis, epi gen tout kòmandman k la. Ah mesye nou manke moun. Bon polisye yo a yo menm sèl ta sipoze kòmsi m ta di w la a. Bon m pap vin fè tansyon pou pèsòn moun men kote k gen moun tout bon vre direktè jeneral polis lan ta sipoze demisyone. Sa se kote k gen moun. Kòm Ayiti a e konsa l ye e moun ap pèdi lavi yo chak jou ça ne veut rien dire. Men kote ki gen moun, là je parle de moun tout bon. Direktè polis sa sipoze demisyone. Menm jan apre lanmò Jovenel, apre lanmò Jovenel wi. Léon Charles ret la kòm direktè jeneral. Men nou manke kòm si m ta di w, m pa konnen. Bon, m pa gen pou m goumen twòp sou sa. Pase al kite tansyon tiyo la pou nèg. Monchè m regrèt se ou k ap wè l. Se ou k ap wè l. E se ou k ap wè l. E ou konprann? E èske ou konprann? Non, mwen menm, m pa konnen. Men nou manke moun. Peyi sa grav, nou manke moun. Nou manke moun nan peyi a. Pou tout sa ap pase la epi direktè jeneral polis la toujou la. Ou konprann? Èske n sonje sa k te pase nan nan Kapitòl la? Gen de bagay depi yo fèt, plas ou tou pa la otomatik wi. Gen de bagay depi yo fèt, ou tou pa la, plas ou pa la. Nan tout peyi serye, kote gen moun, men isit ça ne veut rien dire. Hein? Woy mezanmi tout efò m konnen m fè nan vi m a peyi sa. Tout sa w fè nan vi w kòm efò pou w ap eksplike moun yo men kijan lòt peyi, men kijan lòt moun fonksyone, ça ne veut rien dire. Kòmsi e menm jan li sa valab pou Joseph Lambert. Pou tout dosye sa w ap soti epi nèg la pa menm gon, m pa konprann. Men peyi a gon pwoblèm moun vre wi. Ou ta di pa egzanp polisye yo apre sa k fin rive la a. Ah monchè, direktè akademi de polis, bandi touye konsa, nan eta sa a. Direktè akademi polis wi. Nèg k ap fòme polisye k pou vin bann sekirite yo wi. Ou wè jan yo asasinen l epi ça ne veut rien dire. Tout nèg pral dòmi la a aswè a. Men nou sanwont anpil. Lè w wè m ri a e pa fòt mwen non kote m ap chache rilaks sa. Ou konprann? E rilaks sa m ap chache. Ou konprann? E se pa kòmsi m ta dwe kontan m kontan vre non men èske m ka kite tansyon paske ou konnen depi tansyon pran m la si tansyon fè yon ti monte la epi m oblije kite emisyon an menm jan dènyèman men fò m fè ti rilaks sa. Èske ou konprann? Men si Elbe te moun pa egzanp. Ou konprann? Ou wè ou pa kapab. Ou di ou pa kapab. Michel Martelly te chante chante sa a nan kanaval 2006, non, 1996. Si w pa kapab, se pou w di w pa kapab. Chak jou w leve, se mizè moun k ap ogmante. Responsabilite anvè yon sosyete. Se kòmsi w te prizonye, ou vin pa ka fè sa ou vle. Lè m di w se yon ti kanaval m te renmen an, nou sòm an 1996. Kanaval sa se tou wòz. Anba jip ti Rene, gon bagay yo ye, an an. Sonje kanaval sa? M p ap fè kòlè, ou pa bezwen pè. E m ap enjoy, ou konprann? E ou konn sa k di an se ke Vitelòm gon paspò nan men l avèk yon lòt non. Gen yon anplwaye nan imigrasyon gen lè se koze sa yo l regle. Bon dcpj arete l men ou wè yo pa yo poko janm di anyen. Gen lè gon gwoup moun oubyen on moun anndan imigrasyon ki gen koneksyon avèk DGI, on biwo DGI ki nan zòn metwopolitèn nan k ap founi nèg yo papye avèk fo non. Epi nèg yo menm se glise desann vin fè paspò ak anpwent. Pifò nèg yo gen paspò, ou pa t konn sa? Pifò nan nèg yo gen paspò. Antouka, men de ki peyi n ap pale. Epi, tout moun kanpe ap gade. Ok, dayè Ariel p ap revoke Elbe, li pa gen dwa sa. Epi, n ap mouri nou menm pa pil pa pakèt. On peyi konsa l ye. Men peyi a gon pwoblèm moun. Mwen menm, kontrèman avèk zanmi an, e kontrèman avèk zanmi an, Menly mèsi. Kontrèman avèk zanmi an, e m pa ka di nèg yo betiz. Ok. M pa ka di. Jean Marie kouman w ye, JM? M pa ka di nèg yo betiz men An ok. Kanaval sa e 98? Se yon gwo gason k ap swiv mwen la wi. Mikaven! Mikaven, kanaval sa e 98. M sonje 96 lè sa Preval fèk monte. Hum? 96 wi. M sonje 96 wi. Bon, ou konnen ou gen achiv sou mwen. Men Mikaven, si w te fè m jwenn kanaval sa a, li t ap kòrèk wi. Tèks sa te bon. Tèks sa a te bon. Te bon anpil, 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 anpil. Malerezman, m chache l sou YouTube, m pa jwenn li. E, antouka, m espere ke lapolis lan, li fè yon ti efò. Men, e, pa gen direksyon jeneral lapolis. Pa gen direksyon jeneral lapolis. Pa gen. Anvan n al antre nan lòt sijè, paske m pa vle kenbe sijè gang a gang k ap goumen an, m pa ka kenbe l twòp. E nou te konnen G9 te depi un certain temps e ap degringole. Dayè, sa k rive jodi a anndan G9 la, men li pa t G9 ankò, paske pa bliye baz Pilat te kraze li menm, baz Pilat kraze depi lontan. Plizyè polisye ki te anndan baz Pilat depi aprè lanmò Rosemon, tout polisye sa yo te vin kite, yo fè fanmi yo kite.